Sezisman nan peyi Arjantin, dosye koup di mond lan rive devan lajistis. Si w te panse se blag ki t ap bay, bagay la konplike, vin gade nan kisa jwè Arjantin yo, yo tonbe. Yon lòt kote, gwo divizyon nan peyi Lafrans, plizyè jwè nan seleksyon la nan bouch pa gou, vin gade ki aksyon ke Benzema l poze aprè zak sa ke li menm li fin sibi. Koup di mond Qatar sa definitivman l pa istorik pou granmesi. Anplis de koup di mond ki koute plis kòb, anviwon 220 milya de dola, malgre final la fèt, ta sanble koup di mond lan li fenk kare ap jwe. Anpil nan nou panse se blag k ap bay. Lè yo mande pou final sa l ta rejwe akoz divès polemik, jwè fransè ki te sou teren avan menm ke arè fèt, jwè ajanten ki te sou teren.